Edmerson m konnen l te ka vin kite m. Hein? Mwen menm, fanmi m, fanmi pa m, gason konn antre ladann pou l kite w konsa, e lè n pa vle gason ankò pou l ale. M toujou di w nan fucking relasyon m ye an m pa alèz man. Oh, e pa ti fanm konn ap bò ti koka bagay sa yo? E pa ti fanm k ap okipe w la menn, sa k pase? Jan w t ap di m yo, fanm nan voye w alèz. Ou konn lè yon moun k ap okipe w epi e nan lanfè w ye bro. Men kounya la menn, m pa konn sa pou m fè menn. Avan yè menn fon fason m kite manzè. Èske w konnen gen yon kouzen l ki vin pote m a zam menn? Epi w konn sa k fòkè a menn, kouzen an sou moun, li voye m al travay ankò a zam menn. Kounya m pa konn sa pou m fè non menn. Ok. Konnen se vre l pa ka rivalize avèk bote w, men kanmenm, c'est le geste qui compte. Ok. M konprann. Bebe, yon ti pran priyè. A pa ti jwèt m ap fè avè w la kòmsi ou pran l pou tout bon. Ki ti jwèt w ap fè avè m? Bebe, bagay mwen kouzon vini, imajine w kouzon mwen, bebe, imajine w kouzon mwen ki zam ba, si kouzon la ta al touye m, kòman w t ap santi w manmi? Yeah. Ou konn lanmou se menm jan avèk yon maladi li. Li pa anonse ke lè l ap antre sou ou, li pa bliye l gon grenn medikaman. Grenn medikaman, si toutfwa ou bezwen pou m geri vre, w a panse. Pa bliye ou se grenn medikaman pou geri. Afè w ap vin di m ou bezwen zanmi Tanou an, sa pa ladan l. Reji, ban m di w, pa fache, e pa pou anyen, oke. Gade, wè se zanmi w m ye, m ap toujou rete zanmi w. Sa pa ka ba nou pwoblèm pou nou pa zanmi. Ban m di w, ban m di w, oke, nou se zanmi, nou se zanmi, men pwochèn fwa frè pa m, silvouplè, pa pale m de bagay Tanou sa. Reji, sa w fè la a?